Bonjou, bonswa tout moun. Si w pa t ko abòne avèk chanèl YouTube la, abòne. Pataje videyo a e like paj la. Prezidan Donald Trump fè yon deklarasyon. Deklarasyon sa fè anpil imigran gen kè kontan nèt. Mwen pral esplike w. Gwoup 360 degre a ka fè anpil jèn benefisye papye. Pwogram sa se lè yon paran antre avèk yon timoun Lèzetazini, timoun nan al lekòl li fè tout etid li nan peyi Lèzetazini. Kounye a si yo ta depòte l se pi gwo krim yo t ap fè timoun nan. Anpil fwa Siprèm Federal bloke desizyon Donald Trump konn pran pou kont li. DACA se yon pwogram kont timoun ki antre nan peyi a, timoun nan ka vin devni ameriken paske li fè tout tan li nan peyi Lèzetazini. Si yo ta fè yon depòtasyon, anpil nan yo ka jwenn depòtasyon sa a. Prezidan Donald Trump pale an jeneral paske Donald Trump pa janm renmen imigran depi nan kanpay li tout moun konnen li te toujou di depi yo jwenn yon imigran ap antre sou fwontyè a se voye l nan peyi l imedyat. Kounye a li di Siprèm Federal ba li opòtinite pou l fè kèk bagay. Se poutèt sa, li pral travay ansanm ak Siprèm Federal pou yo tout jèn k ap etidye nan peyi a ka benefisye nan pwogram DACA sa. Men pa bliye tou, Prezidan Donald Trump pral nan eleksyon. Èske pou l ka genyen eleksyon an ki fè li di li pral aji pou tout moun ki gen non yo nan pwogram DACA kapab benefisye papye. Men pa bliye nan peyi Lèzetazini, maladi kowonaviris sa toujou ap fè ravaj nan kèk eta, men imigran yo ki toujou rete Meksik la toujou ap antre nan peyi a malgre difikilte yo pral jwenn. Men pa bliye tout jèn etidyan sa yo Kounye a la yo santi yo gen yon kontantman nan kè yo paske yo tande yo di Prezidan Donald Trump pral libere men li pa di ki mwa, ki dat men li te di nan semèn ki sot pase la se nan fen mwa sa oubyen nan mwa k ap vini li pral libere tout pwogram sa yo paske Siprèm Federal ba li opòtinite kounye a la li kapab fè kèk bagay. De jou an jou nou wè. Pati Demokrat la ap ogmante. Pafwa tou, Prezidan Donald Trump konn fè yon deklarasyon. Deklarasyon sa konn donmaje anpil otorite, tankou opozisyon yo toujou ap voye moute. Pa egzanp, yo toujou di Donald Trump pa gen kapasite pou l dirije yon peyi. Men pa bliye, misye li menm, li ap fè yon estrateji kòman li kapab genyen eleksyon an nan ane sa a. Paske nou rive nan moman, tout moun wè, malgre ekonomik peyi Lèzetazini ap desann, men li menm, li ap kreye yon fason kòman l kapab ede imigran yo nan dosye DACA. Non pa m se Joam Valbrun, si w pa t ko abòne, abòne, pataje e kite yon like pou nou.